Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an, nou pral fè yon ti videyo. Men sa pou nou dwe konprann. Nou dwe konprann ke pawòl nan bouch nou gen pouvwa. Pawòl nan bouch nou enpòtan. Pawòl nan bouch nou trè pwisan. Pawòl, poutèt sa Bib lan di. Se poutèt sa m di nou, lè n ap li Bib lan, dekode Bib lan oubyen li Bib lan se de bagay. W ap konprann li diferaman. Se paske sa l di pawòl ou ka jije w, li ka kondane w. So, a pawòl ou ka konstwi e a pawòl ou ka detwi tou. Sa pral depan ki enèji ou met ladan l. Se menm jan, gen anpil bagay k ap pase nan matrix system nan, nou pa dakò, nou pa twouve yo jis, nou pa twouve yo moral. Men tan pou nou rete nou fè silans, nou pa di anyen, se mye, se mye ke nou fè l, nou mete, fè l kòmsi yon abitid, devlope abitid sa, ba tèt ou abitid sa, fè kòmsi lè w ap priye, lè w medite, m pa bezwen konn kisa w sèvi, nan kisa w kwè. Si gon bagay ki ap fèt wè se ki pa nòmal, se pou w ka di l, ok, tèl bagay pa p rive, paske sa pral depan de enèji. Pa bliye n ap viv, se kòmsi n ap viv nan yon ond, right? Se kòm m te ka di sa? Se kòmsi nou se yon antèn. Ond ou voye an, sinyal ou voye a, se ond sa w ap resevwa. So, si w ap pede voye bagay panse negatif, negatif, se sa k ap vin jwenn nou. Ban m di nou yon ti bagay. Èske nou pa wè nan matrix, nan sistèm matrix n ap viv lan, plis n ap pede di bagay negatif, paske se sa yo montre nou, se plis nou bay nesans avè yo vre. Tankou yo toujou di konsa, oh, moun nwa sesi, moun nwa pa bagay, moun nwa, tout sa ki defo. E plis nou di l vre, se kòmsi nou bay nesans a sa y ap di an. Se pa pou san rezon, non sèlman n ap pede di yo, n ap repete yo, men y ap prezante imaj yo devan nou tou, yo fè nou kwè sa tou, nou vin bay nesans a egzakteman sa sistèm nan vle a. Konprann yon bagay. Se menm jan yon kastèt, yon jwèt, lè w gen yon bann mòso. Si w gen 1000 mòso pou kole ansanm pou bay yon foto, si w manke yon grenn mòso ladan l, yon ti mòso, li pa konplè. Se menm jan tou, tout sa k pou pase nan mond lan, yo bezwen enèji nou. Se pa pou san rezon yo fè nou konsantre nou sou yon bagay, epi plis nou konsantre sou li, oubyen nou bay nesans egzakteman a sa yo vle an. Men kite yo te prezante yon bagay devan nou, epi nou chanje langaj nou. An nou di sa yo di nou vle an, sa yo vle pou nou di an, nou di lekontrè, nou di sa nou vle an, sa nou vle an se sa k t ap manifeste. Paske pawòl nou bay enèji, se yon ond li ye, se yon sinyal li ye. Sa vle di ke nou bay nesans a anpil bagay. Kòmanse konprann sa. Tankou an Ayiti, si nou gade kounye a, se lapè, se tèt chaje. Paske plis n ap repete sa, se plis n ap bay nesans egzakteman avèk mouvman. Tankou n ap pede di, oh, mèt peyi an. Non, se pa kesyon de mèt peyi an. Alaplas pou n ap pede di mèt peyi a, se pou nou di non, moun sa yo sipoze elimine, efase, se pou linivè efase yo. Si tout Ayisyen t ap priye, t ap jete dlo, m pa bezwen konnen nan ki sans, nan ki fason, nou t ap di menm bagay lan, nou t ap wè chanjman. Nan moman sa la, Ayisyen ta sipoze ap rele yon sèl bagay, yon sèl priyè, Karma, jistis, vanjans, revanj pou tout moun ki kanpe kont evolisyon pèp sa, pou tout moun ki kanpe kont Ayiti. Men anpil nan nou bezwen pati, anpil nan nou kwè se sa k chanjman, se poutèt sa nou pa ka wè li. But si nou chanje lide nou, n ap ka chanje bagay yo diferaman. Alò se sa m t ap pataje avè nou jodi a. Ankò yon lòt fwa, onè respè paske se sa nou merite.